Fanmi Sport Mag, se toujou yon plezi pou nou rejwenn nou sou Haiti TV. Donk, ou konnen deja, se spò la ki rive, Sport Mag. Objektif nou, se fè w fè konesans avèk anpil, anpil gwo pèsonalite ke nou genyen. Ke w wè yo nan lari oubyen w konn vizaj la lè w ap gade a k ap jwe, men si w kwaze avèk yo nan lari, ou pa menm konn kiyès yo ye. Donk, nou met cho sa sou pye pou nou fè fè konesans avèk gwo pèsonalite sa yo. M ap di mèsi tou avèk tout moun Chili, Brezil, Sendomeng, Ayiti, isi Ozetazini ki toujou pran cho sa kòm cho prefere nou. Donk nou di w mèsi pou sipò w e kontinye sipòte nou. Pa bliye tou, met yon ti like, yon ti pataj pou nou, m panse ke n ap apresye sa. Non pa m se Stéphane Guillaume, kòm dabitid, mwen ak Rudy Lormira toujou la pou nou pote cho sa pou ou e nou kontan pou nou di foulay. E Steph, nou di w bonswa, bonswa telespektatè, telespektatris k ap gade gwo cho sa k se Sport Mag. Se yon reyèl plezi pou n la avè n e aswè a, sa depan de kote w ap gade cho sa. Alò, fò n di tout moun mèsi ankò yon fwa paske ou fè cho sa sa l ye jounen jodi a. Alò, nou bezwen sipò w, ou menm ki se yon sponsor, ou menm ki renmen sa k ap fèt la. Paske fò m di w Steph, e m bezwen al an Frans, m bezwen al an Frans pou m al wè Jeff Louis, pou m al wè Jean Jacques, e m al fè yon ti pale avèk mesye sa yo, m bezwen al an Ayiti tou. Lè m di m bezwen, e pa mwen menm sèlman, Stéphane Guillaume bezwen fè l tou, e m bezwen ale avèk Guy Élie ki se pwodisè a. Alò m panse ke nou pa bezwen, sa sèlman m bezwen, nou bezwen yon biyè davyon pou n ale, pou n al fè yon de twa jou, pou n al vizite foutbolè nou yo, pou nou kòmanse fè l nan yon lòt nivo tankou jan tout lòt peyi fè l pou yo. Nou kòmanse fè l konsa, men m panse ke nou bezwen fè sa n ap fè a pi grandyoz. Paske fòk nou ba atlèt nou yo valè, se objektif a sa. Alò, ou menm ki se yon sponsor, nou bezwen sipò, nou bezwen pou vin ede n pou n kapab fè sa n ap fè a pi byen toujou nan pi gwo nivo a tankou jan yo fè l pou tout foutbolè. Alò, se yon reyèl plezi pou n la jodi a. Nou gen yon gwo mesye nou mennen nan kay la. E yon mesye pou mwen menm ki ban m yon ti pwoblèm tou piti paske m pa t gentan gen anpil tan jwe avè l, men ti tan m gentan jwe avè l la, l ban m anpil kout pye. Aryè solid, aryè de tanperaman, e misye ki fè m sonje Stéphane Guillaume, Bruny Pierre Richard. Misye genyen e prestans Bruny, l genyen pèsonalite a, misye trè serye nan jwèt li, e ki bay anpil plezi avèk fanatik foutbòl. Alò, anpil moun ki konn wè l nan lari, ki pa konnen l, mwen menm jodi a m pral envite n pou n fè konesans avèk mesye sa a. Li menm li pral pale de li menm, li menm ki pral di yon seri de ti detay ou menm ki pa t konnen de li. M ap di mesye sa a bonswa, Baril Joseph, afè pa m, bon aryè, foulay tout tan. Bonswa, se yon plezi pou n gen w nan Sport Mag jodi a menm. Bonjou Rudy Lormera, bonjou Stéphane Guillaume. M santi se yon onè pou mwen pou m nan mitan 2 gran icon sa yo, m kapab di icon paske an tèm de valè m konn kisa nou reprezante, kisa nou fè nan peyi a, nou met anpwent nou nan sa ki rele foutbòl peyi Dayiti. E ankò yon fwa, e mwen salye tout telespektatè, telespektatris Sport Mag Haiti TV yo. Jan m t ap di l la, se yon plezi, se yon onè pou m la avèk nou, pou n pral pale de boul, m pral pale de tout ti detay ki enpòtan nan lavi nou. Absoliman, men nou kontan vrèman pou nou jwenn ou, e nou di w mèsi tou deja, paske ou mete w disponib pou reponn avèk ti envitasyon an, donk nou apresye sa foulay. Show a se about you foulay jodi a, Baril Joseph. Baril, tou kout, ba nou, fè moun yo konnen egzakteman ki moun ki Baril la. Tou piti n ap ba moun yon ti rezime de kòman Baril la e kiyès ki Baril la. Baril Joseph, non pa m se Baril Joseph, m fèt 12 desanm 1982. Nan lopital Sen Nikola Senmak, timoun Senmak, e nou kòmanse foutbòl nou e tou piti e nan zòn kote n sòti ki se Lasiri, se la nou grandi epi nou debite nan laj 11, 12 an a sèt epòk nan chanpyona jèm ke yo te konn mete sou pye nan vil Senmak, anpi André Dorvilus e pa mal dot, Mak Jewòm Batay e dòt. E nou te konn jwe nan Raton, se la nou fèk fè debi nou. E nan 13, 14 an, m panse se la m kòmanse avèk Baltimore, m se yon nèg ki kòmanse trè jèn. E an brèf, se Barre Joseph, si w gen plis kesyon poze m, mwen m dispoze, disponib pou m reponn ou. Pafwa m konn konsa tou, mwen m plis renmen lè y ap poze m kesyon, tan mwen la m ap pede pale, men Baril nan fanmi an. Baril di si n gen plis kesyon pou poze l, mesye, kesyon m gen pou ou la, Baril. Men nan fanmi an Baril, kòman manman, konbyen timoun manman gen, kòman, alò manman, papa, kòman, konbyen yo gen, konbyen frè, sè ke Baril genyen, ki dat de nesans Baril? Kòm m deja di l deja, m gentan bay dat nesans mwen, 12 desanm 82 Senmak. E m soti nan yon fanmi jimo, premye pitit manman m. Jimo wi. Yeah, manman m fè, yeah. Fè atansyon, ou mare nou wi. M ka mare nou wi. Premye pitit manman m, se gran frè m, se Yvens Joseph avèk Sherlyn Joseph. Bon, byen malere, jimo misye a li pase wè, li mouri, but m panse nan dezyèm round manman m ankò se. Ou te manje li misye. Non, pa fè sa, yo fèt avan, ou konprann. Nan dezyèm round nan, bon, se mwen menm, m fèt pa pè, mwen menm avèk. On lòt ankò? Yeah, Beryl Joseph. E misye te renmen foutbòl tou, misye te debite nan foutbòl, men a sèten pwen ou konnen Senmak te ofri nou diferant direksyon, but misye te plis lage kò l nan afè bagay polis, lòt bagay, lòt aktivite pèsonèl li, but misye toujou vivan, misye rele Beryl Joseph, mwen m rele Barry Joseph, manman m se Cléomène Demosthène, e m panse se la nou fèt, nou grandi, nou fè tout afè nou, konprann sa m di w? Men kisa k ta pral pouse Baril chwazi spò sa a ki se foutbòl nan peyi Dayiti ki ta pral fè w rive nan nivo sa w rive? Sa k ta pral fè w chwazi jwe foutbòl menm? Bon, se yon trè bèl kesyon e m panse Stéphane, ou se yonn nan moun tou ki plizoumwen mye plase tou pou w ta bay repons la, menm jan m mye plase m ba li tou. M panse nan vil ke nou sòti a, vil Senmak, a sèt epòk ou pa t janm gen chwa. Lè w se timoun ki fèt nan vil Senmak, ou gen yon sèl direksyon devan w, ou tèlman gen yon pakèt gwo ikon, yon pakèt gwo jwè devan w k ap jwe foutbòl, m panse ou menm ou te gen dè enspirasyon, you have to become a soccer player. Se yon enfliyans pèsonèlman. But m panse o debi, li te yon ti pe difisil paske ou konnen granmoun ayisyen, sitou manman m, a sèt epòk se yon granmoun kòmsi like, m kapab di m se yon moun ki leve an deyò de papa m, se manman m ki jwe wòl pè e mè at the same time. So, e ou konnen lè w rive nan sitiyasyon sa yo, sitou manman w toujou ap ba w yon pakèt trouble, sa vle di objektif manman w pèsonèlman li menm se afè lekòl, li te fokis nan lekòl. But mwen menm ki te jwe yon ti jan plis entelijan paske m gentan fin konnen manman m li fokis nan lekòl la pou m e m renmen foutbòl. Pou m kapab satisfè manman m, sa m fè m oblije kenbe lekòl mwen at the same time m fè yon melanj de spò, etid e spò. M panse se konsa l te ye e nan kòmansman manman m te ban m anpil pwoblèm but la nou toujou wè si n ka kenbe menm lè ti mwayèn 5 la 6 la n kenbe l ou konprann sa m di w paske granmoun ayisyen yo pa dakò pou pa pase se pase yo vle se. Epi a sèt epòk gen yon bagay ki rele jounen jodi a boul ou wè moun yo jwe tenis la, but nou menm, se li menm m te gen aksè, m te ka jwenn pi fasil, m te kapab afford a cette époque, m panse nan aba galri yo lontan, se fò n pase nan bagay sa yo tou, avèk anpil kout tèt, se nan sa yo nou te kòmanse. M panse nan jwe tèt, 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 a cette époque m te, e nou te gen Marcos Fleury ki te ret Lasiri, chak tan m ap jwe foutbòl, misye toujou renmen m. Lè w di Lasiri an Ewòp w ap pale oubyen? Non, lè m pale de Lasiri, m pale de Senmak, yon zòn ki nan Senmak ki rele Lasiri. Oh, ok, Lasiri. E pa fòt ou, ou konnen w pale de Senmak, ok? So, an brèf. Nan mitan de nèg Senmak m ye la, wi. An brèf, se konsa sa te ye. M panse, manman m, m te toujou, lè m pran desizyon, m di manman m konsa, rèv mwen, m ta renmen vin koubiyas. M ta renmen vin Jude Desinor, konprann sa m di w? Granmoun nan toujou di, etire kò w yon kote, koubiyas gentan koubiyas deja. But men, gen yon grenn egzanp, yon gwo bagay ki te trè enpòtan ki te gen a sèt epòk, sitou o nivo peyi Dayiti, majorite foutbolè kou wè ki devni gwo foutbolè yo tout tou te enterese avèk lekòl yo tou. Nan epòk sa a. Nan epòk sa a. M panse a sèt epòk, lè w gade ou wè Koubiyas te nan lise ap fè yon pakèt mèvèy, Jeanne eskize m, bon de non m konn nèg sa yo lè m ap di w sa. Kòmsi vizaj aprè nou vin ka fè konesans avèk nèg sa yo, konprann sa m di w? M panse nou te gen yon pakèt bèl egzanp e granmoun yo tou te gen de zendis tou ki kapab pou yo pa dekouraje nou paske si ou wè Koubiyas fè tout non l sa men l te toujou al lekòl Jude Désiré a sèt epòk te nan IHECE tou. Konprann sa m di w? M panse Yeah, nou te gen ase de endis pou nou te konvenk manman nou. Men nou pran anpil ti baton, a sèt epòk kou m al jwe sou tèren Senmak, m oblije se, pa t gen, kòmsi granmoun ou p ap achte tenis li ba w, ou konprann sa m di w la? Lasiri a e pa nan vil Senmak, on ti jan? Se nan vil Senmak li ye. Men o nan vil Senmak. Yeah, nan vil Senmak. Bon, enben bon, nou konnen Baril vrèman, ou kòmanse ap jwe ti tèt chout lan, menm jan ou misye sèten, kèlkeswa kote ou ye, tèt chout lan, ou pase ladan l, ti galeri. Mwen menm, gen moun ki konn ap di. Yo te konn fè l 2 kont 2 bò lakay mwen. That's it. On lè m a bay petèt istwa sou sa k fè dan m kase a, se gen anpil moun ki poze m kesyon, m pa konn poukisa. Petèt on lè. Men Baril, ou kòmanse nan jwe ti tèt chout ou, e kounye a la, depi a ki laj kòmsi ki ekip ke ou pral jwenn? M tande w mansyone Raton, men apre Raton nan, ki ekip ke ou pral jwenn? Ekip jèn mwens de 15 an, m pa konnen mwens de 13 an, mwens de 15 an ou pral jwenn, avan menm ke ou gen posiblite entegre yon ekip ke ou pral eksplike nou apre nan chanpyona nasyonal. Bon, m kapab di, a sèt epòk, te gen Samuel Madistin, ansyen senatè. Misye se yon nèg ki te trè, ki te renmen spò. M panse jounen jodi a, misye a 70 pousan reyisit de jèn foutbolè ki devni foutbolè nan o nivo Latibonit. Paske misye te gen yon konpetisyon ki te trè, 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 kòmsi vrèman enpòtan, ki te kòmsi ki push an pakèt foutbolè, ki bay aksè avèk an pakèt jèn jwè. Paske jan misye te fè l la, m te kapab jije kòm yon desantralizasyon. Paske misye fè l o nivo de tout zòn riral, o nivo de vil, li fè ekip, kòman sa m di, li fè konpetisyon de mwen de 15 an, li te fè konpetisyon jinyò tou a sèt epòk. M panse mwen menm m te gen yon ekip nan zòn kote m rete, menm Lasiri sa ki te rele Alèn, nèg yo te fonde. Objektif yo te pou yo te antre nan chanpyona Madisten. Lè yo antre nan chanpyona Madisten, but m panse se lè sa, se premye zam mwen, a laj de 14, 15 an, m te fè l nan, I mean, nan Alèn. Men Alèn nan, nèg ki te antrenè Alèn nan, misye se ansyen jwè Baltimore l rele Damel Dameis. Tout sa l ap fè se pou Baltimore l prepare l. Menm jwè l ap prepare l, li di w pa gen jwè l ki pral jwe ni nan Tanpèt ni nan Dinamit. Sa vle di ou menm ou pa gen lechwa, w ap jwe pou Alèn. Pou coach la satisfè de ou, fò, kòmsi ou deja konnen se jwè Baltimore. M panse a sèt epòk, nan konpetisyon an, Alèn pa t vrèman reprezante yon bon figi, men mwen menm pèsonèlman, de la etan, m te jwe yon trè trè bèl konpetisyon, ou konprann sa m di w, epi e Marcos Fleury ki se ansyen sekretè jeneral Baltimore, ansyen prezidan Baltimore, misye te tou di konsa, ok, you know what, li vin pran rekritman, menm jan Real Madrid fè nan rezèv li, li pran moun, li pran moun, e konsa misye pap li pran m, li tou di m, you know what, ou nan bagay Baltimore. Men a sèt epòk, nèg yo mete m nan Baltimore, men mwen m tèlman anvi jwe. But, e te gen Prezandye ki te nan Raton. E misye te ansyen prezidan Raton, misye di Baril, ah, vin ban m kout men, Baltimore gen twòp bèl jwè. E de la etan m kòmanse jwe pou Raton, epi nan junior, m tou vin jwe rès konpetisyon ki te koup Eddy Pierre ki te chanpyona Madisten, m tou vin jwe l pou Baltimore, de soti nan junior, nan kadè, nan junior, m tou monte nan gwo ekip la. But m te kòmanse trè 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 jèn nan Baltimore. Alò Baril, gen anpil moun k ap gade w la, ki konnen Baril la, ki tande pale de Baril la, ki wè w nan de chanpyona, men ki plas ou ta pral kòmanse jwe, ki plas ou te renmen, èske plas w ap jwe jounen jodi a, se li menm ou te toujou renmen depi lè w piti? Bon, se yon trè bèl kesyon. M toujou renmen, m toujou renmen lè moun poze m kesyon sa a. Bon, lè w gade m jounen jodi a ki vin devni yon defansè. Solid, fò m solid la dèyè. E m fyè, e m jounen jodi a, m kapab di sa m ye jounen jodi a e gras a pozisyon sa a e m fyè de li. Men premyè kredi la, ki moun m kapab bay li? M kapab bay li avèk John Sévère. Misye se yon antrenè ki pase de prezantasyon tou. Li pase nan Racing, li pase nan Tempête Baltimore. Tempête Baltimore, Zenith, tout sa. Mwen se lè misye te fèk parèt nan Baltimore a sèt epòk. Men Baltimore te gen yon kolonn jeyan gason. Te gen, il s'agit de, li te gen Jupille Auguste, li te gen Luckson Joseph ki te fè yon pase nan seleksyon nasyonal tou, bèl goche. E li te gen yon nèg ki te rele Yves tou. But a sèt epòk mwen m te tou piti. Lè misye vin parèt, men pozisyon prefere m depi lè m ap jwe foutbòl mwen menm, se demi dwa, epi m te renmen jwe 10 tou. Lè m jwe di w jwe 10 a, ou konn, pran balon m drible pou m satisfè tèt mwen, ou konprann sa m di w? Bon, a sèt epòk, se sa m te vize, ou konprann sa m di w? But, lè misye vin parèt nan Baltimore, e tou jèn, e m panse gen yon pakèt kòmsi defansè m ap di w la yo, nèg yo kòmanse ap fè enteresan, panse ke yo endispansab nan ekip la. Men, misye vin parèt, lè m ap jwe lateral dwa, but misye wè pi gwo bagay li kalite l gen lakay mwen, lè misye wè m pa renmen pèdi. Pandan m ap jwe lateral dwa, depi yon ekip bezwen, m pa bezwen, a sèt epòk m nan Baltimore, m tou piti a wi, kit ou te rele Grema Barthelme, ou te rele nenpòt moun ki te gen non nan Baltimore, mwen m pa konn afè w, m ap takle w, lè w bezwen bagay avè m, di mwen menm, ou pa bezwen pèdi, m pa bezwen pèdi. M pa yon nèg ki te derespektan men m se yon nèg ki te gen karaktè paske sa m vize a mwen menm m se yon moun ki gen objektif, m vize l fò m fight pou li, m te yon fighter a sèt epòk. Epi misye rele m apre antrènman, misye di m, Baril, m bezwen w. M ap chita a de m pale avè w. M pral mande w, m ap fè w, m ap rann ou gwo sèvis e l ap sèvi w pou tout fiti w. M di kisa l ye coach? Misye di se coach m ye, m wè valè w, m wè kapasite w, pòs w ap jwe la ni lateral, demi dwa, blablabla, pòs ou bezwen jwe sa w pa pozisyon w. Karaktè w, tanperaman w, se defansè ou kapab jwe. Bon, mwen menm m chwazi nan ekip pa m nan w se defansè. M di coach, tou chèch, m pa manke pou m bagay. Misye di m konsa, pa okipe w de gwosè w. Se tèt ou k ap jwe, m ap fò, m ap ede w, tout bagay. Epi misye vin konsidere m kòm katriyèm defansè ekip foutbòl la. But bon chans pou mwen, m raple m premye match chanpyona nasyonal m ap jwe, e men m toujou sou ban yo, ou konprann sa m di w? Se toujou yon fyète, depi w sou ban nan batiman ou gentan atis. Ou konprann sa m di w? Non, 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 paske w ap fè yon ti jan kouri la Baril. E lè w di m, e kounye a m ap pale de plas ou te kòmanse, ou kòmanse, sa k pral fè w pral kòmanse kòm defansè, men a ki laj, w ap bay sa, men a ki laj ou pral kòmanse efektivman nan Baltimore, ou pral, paske w ap di m nan, ou kòmanse nan junior, ki jan, nan junior, men ki kote ou pral nòmalman e di bon se, ou se defansè, ou se yon stopè, oubyen ou se yon libero a, avan ou rive nan chita sou ban nan Baltimore? Monchè, m kapab di, a sèt epòk, kou m kite Pandan mwen nan Junior Baltimore, Baltimore te gen yon bagay, jan m te di nou talè a, li chèche, li fè an fòm yon rekritman, li chèche kèk moun, li monte w nan ekip premye divizyon. Nan lis moun yo te monte nan ekip premye divizyon a sèt epòk, menm lè nou te toujou ap jwe koupe dipye, men l chwazi moun sa yo. A sèt epòk, m raple m Pitè, Zoto, Diwozo, Kendy, nèg sa yo te gentan yon pwomosyon avan m, yo te gentan monte nan ekip junior a. But apre sa, m vin parèt apre nèg sa yo, yon 1 an apre yo, men m te toujou jwe junior avèk yo. Epi, Makòs fè lisans li kòrèkteman, epi li chwazi l di jwè sa yo monte. Pase misye te gentan wè tou ke m renmen Baltimore tou. Misye di, jwè sa yo, jwè pa m, yo nan ekip premye divizyon an. E sa k fè m te gentan monte nan ekip premye divizyon an. Nan ekip premye divizyon an, mwen menm, premye satisfaksyon m te gen, depi m antrene a ekip la sèlman m satisfè. Pase m tou, nan antrènman an se youn, but kòmsi titilarize w nan antrènman an se li ki te bagay pou mwen. A sèt epòk m kòmanse nan premyè divizyon a 17 an. 17 an. 17 an. yon gwo objektif. Yeah, a 17 an m kòmanse nan premye divizyon. E epòk sa yo te gen foutbòl an Ayiti wi. Te gen foutbòl, te gen konpetisyon. On nèg nan 17 an pou ap monte nan premye divizyon, ou bon wi. Yeah. E se lè sa tou yo kòmanse, se nan epòk sa yo tou yo kòmanse bay valè avèk jèn foutbòl. Exactly. E pi gwo chans ke m te gen a menm 17 an sa a tou m jwe premye match chanpyona nasyonal mwen. Bon chans pou mwen, Bondye pou mwen. Baltimore te gen yon match ke l t ap jwe avan dimanch, li te jwe l nan mèkredi. Tout lisans, majorite pi fò defansè yo, lisans nèg yo pa vini, yo ret Pòtoprens. Lè m pale w de triyo defans la nèt ki rete. Kounye a la, sa e a sèt epòk Doktè Claudy ki te prezidan ekip la tou, konseye tou, li tyen aske, a ti jèn sa yo, baril la bagay vre, men yo manke, ou konnen a sèt epòk, Nèg sa yo, yo pa kwè nan jèn. Yo pa ke kwè nan jèn. Yo pa kwè nan jèn. Misye di konsa ke nèg sa yo pa gen matirite ase pou yo jwe nan match sa. A sèt epòk fas a FICA, ki moun k ap jwe? Gòlman Pyè. Mezanmi. Kounye a la, kisa m di kotch a? M di kotch a, menm jan w te pale avè m nan, m ka mande w yon fevè. Li mande m ki fevè. M di misye, fevè ke m mande w la, fè m konfyans, ban m jwe match sa. Pa mete pyès lòt nèg, paske sa yo ta pral fè, ta pral pran nèg ki abitye jwe atakan fòse yo jwe yon plas pou bouche, m di misye ban m bagay la. E misye di, you know what, m dakò avè w. Misye mete yon gwoup jèn jwe, se te mwen menm a sèt epòk Lende. M jwe match mwen pwòp, m tèlman make gòlman, pwòp a sèt epòk, gòlman mande konsa, kote nèg yo jwenn a timoun sa? Kounya la, misye parèt apre match la pi gwo fyète m te genyen, Gòlman Pyè a sèt epòk. K ap pede bay moun gòl nan chanpyona nasyonal. Misye ban m akolad, li leve m anlè devan piblik Baltimore a, li di Baltimore nou gon fiti. E misye di m pa dekouraje w gen pou youn nan bèl defansè peyi Dayiti, kenbe disiplin ou. E depi lò tou, antrenè a pran konsèy, epi men konsa tou m kòmanse ap entegre m toujou nan 18 mwen. Lè sa w di defansè, kòm stopè oubyen libero, paske gon gran diferans pou moun k ap gade la. Paske a lepòk ou konnen yo konn jwe pafwa 2 stopè, on libero. 2 stopè a, n di moun yo pa egzanp, si y ap jwe a 2 stopè epi libero an se konsa. Oubyen si y ap jwe a 2 stopè, yo jwe konsa sèlman. Oubyen èske y ap jwe on stopè, on libero, kòmsi nou toujou konsa. Baltimore gon sistèm li toujou jwe se 3, 3 5 2. A sèt epòk, pi gwo siksè Baltimore fè avè l se 3 sistèm 3 moun dèyè a. Kòmsi li gen yon libero epi 2 bourik, 2 defansè. Mwen m toujou di 2 sòlda. 2 sòlda e mwa sa, 2 sòlda. M panse e a sèt epòk m te vle jwe libero, kotch a di non karaktè w anvan pou, li te di Luckson twò bèl jwè, twò bwòdè, m pa gen Luckson m pral mete l make moun, Luckson pa ka make moun. But m konnen ou menm a tanperaman w anvan yon nèg pase sou ou, pou l al fè yon gòl sou Baltimore la, e sa k fè Nixon tou, se sèl nèg k pa t janm aksepte ni pou m nan fi, ni pou m bwè yon alkòl menm, paske l di m se li k fè m ap fè tout bòdèl la, l ap fè tout bòdèl la fè. Li te toujou fyè, yeah, li toujou di l. But se te yon fyète pou mwen tou a sèt epòk. M panse m t ap jwe stopè a sèt epòk. Stopè goch ankò a sèt epòk. M panse m fè pi fò karyè m ap jwe stopè goch, malgre l pa t sou pye m non, men Men sa fè m wè w gen anpil abilite pou jwe a pye goch konsa tou kounye a. Se paske m pa t gen lechwa. Konkirans la te tèlman rid, but coach a di Baril, m bezwen yon stopè, yon stopè goch, m di m ap jwe l. But m jwe l a entelijans mwen, ben malgre m pa t janm m pa t janm defann, m pa t janm yon goche. But m fè tout karyè m nèt jwe stopè goch. Men kounye a, Baril pran Baltimore, stopè a dwat, a goch oubyen libero, kèlkeswa sa l ye a, men kanmenm ou entegre gwoup la, se sa k pi enpòtan. W ap jwe chanpyona nasyonal, ou jwe premye match ou kont FICA. Donk kounye a, pandan tan sa a, 17 an, 18 an daj, ou nan chanpyona nasyonal, ki match kote ke ou santi ke ou pa t alawotè match la oubyen yon atakan, bon menm si gòlman ou antre gòlman, men ki match ou santi yon atakan te vrèman ap sakaje Baril pandan chanpyona a? Monchè, nan tout karyè m kapab di, se yon match ki toujou rete yon kochma pou mwen e se yon match a sèt epòk Zenith fas a Baltimore, ou fin gen yon konfyans kòmsi kay ke tout moun fè w konfyans, fanatik fè w konfyans, tout moun konnen anvan yon defansè, I mean, anvan yon atakan pase m li yon ti jan difisil. M panse se te yon match nou t ap jwe fas avè Zenith, li te Okap, menm moun Okap, ou konnen Okap yo menm, nenpòt moun ki vini yo fanatik wi, yo pa byen konn afè ekip sa te ekip zòn li, ou konn sa m di w. M panse, yeah, a sèt epòk, Leonel, e m pa t alawotè de match a. M pa t vrèman konsantre de match a tou. M panse Leonel te score 2 gòl sou mwen. Se te yon match a, misye drible m a sèt epòk. Epi misye fè 2 gòl. Lè sa menm antrenè a pran m, di m, kot sa k Baril la? Baril mwen an wi. Something wrong. Bon depi lè sa tou, pou nèg yo anmède m nan antrènman, yo toujou, pase yo toujou chèche yon fason pou yo ka desann mwen, yo toujou di konsa, men Leonel. E Baril, e paske lè ap fè, e premye tranch la pral fini talè, m pa ka kite premye tranch la fini san m pa poze w kesyon sa a. E paske le pli souvan nou toujou ap pale de, nou pale de foutbòl, kot nèg yo soti, yon seri de bagay, men fòk moun yo kòmanse konnen e sa yo de foutbolè ayisyen yo, pafwa nou toujou renmen kritike yo, nou gen yon seri de bagay ki minim nou pa konnen. W ap di Baril ou fè tout bagay sa yo pou rive an premyè e divizyon premye ekip Baltimore la, e ou rive an premye ekip la avèk ki objektif? Èske se objektif de kòb? E si te gen kontra, konbyen kontra, konbyen premye kòb ou ta pral touche nan Baltimore, konbyen kòb li te ye? Bon, a sèt epòk, m p ap ba w manti, Woody Lomera, nenpòt moun ki t ap jèn, pa egzanp, Stéphane ki t ap jwe foutbòl, foutbòl Senmak la, tout eksplwa, tout sa ke nou rive reyalize, m pa kwè nou te wè kòb ladan l. E m pa kwè tou foutbòl Senmak te gen kòb. M panse tou lè foutbòl la vin gen kòb la tou, m panse se foutbolè Senmak ki jwenn dènye kòb la. Pase a sèt epòk, jwè yo te plis jwe kòmsi like pou fyète on vil, pou fyète on ekip. Men si sa vle di Baril premye, tout jwè ap jwe an premye divizyon jèn konsa, jèn gason kòmanse a, ou pa t gon salè? Bon, a sèt epòk m te gon salè, men salè a kijan l te ye, nèg yo tèlman pran m pou timoun, m kapab di Makòs, Makòs gen dwa rete la, l pran m la, li ban m 300 dola, men e pa kòb sa m te vo vre non a sèt epòk. Lè y ap peye tout nèg yo konvenab, bon, m ap jwe, m titilè nan Baltimore, m ap touche, nèg yo ap ban m 500 dola, pandan tout nèg ap jwenn 3, 4 mil dola. Mwen menm, a sèt epòk, m pa gen pyès responsabilite, 500 dola, l ka fè m nenpòt 3 mwa wi. Yon fyète a 500 dola, e m gran nèg nan zòn mwen. Donk, kounye a, lè w jwenn kòb sa, èske ou rantre avèk li, ou lonje l bay manman w, oubyen ou jis, ok, ou gen zanmi w nan zòn nan, ou pataje l avèk yo, oubyen ou achte de twa fresko, de twa kann ou manje, Bon, m panse. Èske ou mete l labank oubyen kisa w fè avèk kòb sa? Nan lajan sa yo, m panse a sèt epòk m te yon ti jan jèn, m te toujou lekòl. Depi m vini, m lonje kòb la bay manman m, but m ka kenbe yon 50 dola pou m enjoy mwen a fanmi m. E yon lè manman m di, ah, bagay la gen kòb tou! Ah, sa w ap fè la, w ap pede ba moun kout pye alò, gen kòb nan sa a tou. Ok, kounye a vin pran n oserye, fanmi m vin ankadre m plis, epi m vin pran foutbòl la plis oserye tou. Men sèl objektif, manman m te toujou di m, pwomèt mwen, ou pap, w ap kenbe etid inivèsite w, lekòl ou avèk foutbòl la. Depi w ka kenbe tou de, m dakò. Men depi w ap ban m fay nan yonn, m p ap kapab. Men Baril, ou panse ke tout sa, èske ou panse se yon bon bagay? E pa Baltimore, tout ekip an Ayiti fè sa. M te gen Souke e dènyeman e ki pa t menm touche yon 500 dola tou e anndan ekip Aigle Noir la. E kòman ou panse yon bagay konsa ka korije nan peyi a menm? Paske kèlke pa talan li jèn efektivman, men li gen talan, l ap jwe, l ap pran kout pye menm jan ak tout moun, li sipoze gen yon kontra nòmalman yo peye l menm jan ak tout moun. Bon, ou di Lòmera, m panse se yon vrèman yon bèl kesyon ankò yon fwa. E pratik sa yo, lè nou menm nou vin kòmsi kòmanse atenn laj, nou kòmanse tou ap viv nan kòmsi like, nou kòmanse gen aksè avèk entènèt, nou kòmanse gen aksè avèk spò, nou kòmanse konprann lavi, nou fini pa wè ke nèg sa yo pa t janm fè byen pou nou, se itilize yo t ap itilize nou. M panse se son de movèz pratik de la pa de moun ki still kontinye ap fè sa. M panse gen sètèn jwè tou ki still ap sibi de sitiyasyon sa yo. But m kapab di, a sèt epòk nèg la pran w li di w se pitit li, but moun k ap jwe foutbòl menm jan avè w, si m swe menm jan avè w, m goumen menm jan avè w, e m panse toutofwa, tout fwa m te ka kòmanse pi bonè avèk yon account banking, kòmsi ap save sètèn lajan, m panse gen de pozisyon m vin ye jounen jodi a, gen de desizyon tou m fè nan vi m m te gen dwa pa t aksepte fè l. Men nèg la, pèsonèlman, lontan w te panse se yon byen l ap fè pou ou, ou te tèlman, li tèlman avegle w, pase pi gwo objektif nèg yo se yo gon brainwash, yo pale avè w, konvenk ou, epi yo fini pa t janm renmen w vre, epi nèg la ap di w ke se papa w. Sa k pase nan sitiyasyon sa yo, souvan, nou konnen, an Ayiti vrèman, nou jèn, nou bezwen jwe. Kòm nou bezwen jwe, nenpòt sa yo ba nou, nou pran l. Pa bliye si w fèk branche w nan emisyon pa w la ki se Sport Mag, Rudy Lormia, Stéphane Guillaume envite n pou aswè a. Nou gen gwo mesye sa ki se Barry Joseph k ap byen pase la, k ap pale de li menm. Bon foulay. E se yon bagay minim nou pa konnen de jwè sa. De peyi n an jeneral, de foutbòl ayisyen an, tankou jan w wè l sot di l la la, m panse ke se yon bagay jiskaprezan k ap pase nan foutbòl ayisyen an, y ap itilize jèn. A monchè, timoun ou ye la, epi yo fè nèg ap ede jwe yon pakèt tan, yo pa janm ba l yon goud, yo ba l yon 100, yo ba l yon 200 dola, yon lè konsa, epi yo itilize jèn nan. Alò, e n ap pran yon ti poz, n ap tounen toutalè avèk plis mesye sa ki se Baril Joseph k avè n nan kay la, jwè ekip Baltimore la, ki pral pale plis de li menm, pasaj anndan la section haïtienne de football. N ap tounen talè. Hi, this is Rachel X. Don't forget, when you're in Miami, to watch Little Haiti Magazine. Mwen se Sony Norde, nenpòt kote m ye, Ayiti, an End, Miami, m toujou branche Sport Mag avèk Stéphane Guillaume, Rudy Lormera. Fanmi Sport Mag, n ap di ankò yon fwa mèsi pou pasyans nou ak fidelite n. Mèsi paske n chwazi show sa kòm show prefere n. Deja ou konnen, ou branche Sport Mag sou Haiti TV. Epi nou gen foulay la avèk nou, envite nòmal espesyal nou, gwo towo nou konnen ki rele Baril Joseph. Se foulay sa ye, ou konprann? Gen bon foulay vre, ou konnen gen bon foulay, ou pa ka pede gen bon foulay. Men gen foulay serye tou, gen foulay serye tou. Avan nou t al nan poz la, avan nou t al nan poz la, nou t ap pale avèk Baril sou kijan l te kòmanse nan jwèt lan, kòman l te kòmanse, kòman l te jwenn, entegre ekip Baltimore la. Avan m vin sou Baril avè w, kote w jwenn non ti toutou sa? Ah, ebyen, kòm se pa pou mwen jodi a, ebyen Baril ap pale, ou pa poze kesyon sa lòt lè. Wè, nou avèk Baril, Baril ou gen chans jwe avèk ekip Baltimore a, konbyen tit ke ou ta pral gen posibilite ranpòte avèk ekip Baltimore sa? E, m panse, m pran 3 tit nasyonal e. Oh, w ap pral toujou wi. Jan l di la, l pral toujou, banm toujou, banm toujou. 2 sipè chanpyon. Mezanmi! M pran premye koup nou tou ki te vrèman enpòtan avèk nou, se te Atlantic Windows, yon chanpyona e ansyen prezidan Violette la, il s'agit de Mazouka, 2003, yon tounwa 100 000 dola. M panse se premye tit mwen. 100 000 dola ayisyen? 100 000 dola ayisyen. Konbyen kòb ou te jwenn nan 100 000 dola sa a? Sèt epòk, nèg yo lonje 1000 dola ban m, e timoun yo. M te gran nèg. Wi, 1000 dola, yon pakèt kòb. E m panse Super 8, m pran 2 Super 8 a Baltimore. Waw. Epi, m pa raple m ankò, fò m ta ekri yo. Wi, paske epòk sa, mesye, Baltimore t ap, tout kote Baltimore pase, M kapab di, Baltimore ap pran tout bagay sou linèt epòk sa. Epòk sa, m kwè Baltimore te fè apeprè nenpòt 5 a 8 an. Pa janm, se swa yo premye oubyen yo fini an dezyèm pozisyon. Donk vrèman, men pou gen posibilite ranpòte tout tit sa yo nan chanpyona nasyonal lan, e tout lòt ke w mansyone yo tou, se felisite, m panse m kapab felisite w, e sa k fè ke nou mete w an valè jan n kapab lan pou nou montre moun yo egzakteman ki jan de jwè ke nou genyen, ki jan de pèsonalite ke nou genyen. Paske w ap gade pou wè gen anpil moun ki fè l an Ewòp, gen anpil moun ki fè l an Amerik di Sid, yo mete yo an valè, yo pran anpil koup, yo pran yon seri de bagay, epi Ayisyen nou k ap chanpyon tou, paske fò n di ke chanpyona ayisyen yon chanpyona difisil anpil. Anpil! Yon chanpyona difisil anpil. Pandan w ap pale de difisil la, ou di, ou kounye, ou gen posiblite w ap jwe pou Baltimore konsa, ki kote ou pral jwe nan zòn sa yo, paske pou al jwe nan zòn sa yo, pou soti, pou ap jwenn, pou ap chanpyon tout chanpyon sa yo, ki jan de match ke ou genyen, ki jan ou resevwa lè w al jwe, ki jan de kout wòch ke yo voye, ki kote ou te ale ou te santi ke fanatik yo pa t resevwa nou byen ditou, e nou fin jwe nou pa ka soti byen, oubyen ou ap priye Bondye kilè pou soti, kilè pou rive lakay ou? Bon, m panse, e Stéphane, ni Roody tou, nou ou byen enbi de ekip Baltimore a sèt epòk. E sa k fè yo te sinome nou kòm ekip dè gèrye. E pi gwo avantaj ke nou genyen nou menm, nou gen de jwè, pa egzanp, ki, I mean, defansè ekip foutbòl sa, sitou atakan, tout staff ekip foutbòl sa, nou se de moun ki atann, kòmsi ki prè a nenpòt sitiyasyon sa, paske nou gon nan may nou, se de bagay ke nou li, se de bagay nou toujou prepare pou yo. M panse jwe, a sèt epòk, jwe yon kote ki rele Sen Lwi. M te gen chans jwe pou ekip sa. Pou al jwe Sen Lwi, Sen Lwi di Nò, Sen Lwi di Nò. Pa gen, there is no way, ekip la pa aksepte, ekip la pa aksepte pyès rezilta, menm match nul ou fè li bat ou avè l. Li pa, there is no way ou pa gen dwa kale. E tèren an pa bon Stéphane Guillaume. Wòch nèt. M panse nou te gen chans al jwe Sen Lwi, m panse se nou te premye ekip tou ki te bat Sen Lwi tou a sèt epòk, but m panse menm gadyen ki rele Guerrier Raymond, jounen jodi a nou fè lapè a misye, m panse misye se yonn nan moun ki te sisite moun Sen Lwi a sèt epòk paske tout sa misye te fè, mwen m te kanpe King a la ganache, mwen m kale m vin kale m di no matter what jodi a fò n bat ekip Sen Lwi sa m tande depi w vin anlè mòn sa w pa ka kale moun. E yon lòt move eksperyans ankò nan afè foutbòl, m panse m t al jwe Gonayiv, nan yon tèren pousyè, Pak Manase, m pap ba w manti menn. E nou fin kale a sèt epòk menn, fanatik yo fè nou fè yon sèl, yon sèko yo mete nou nan mitan l. E tout sa nèg yo te kanpe pou yo negosye, tout sa pou yo fè pase. Mwen menm a sèt epòk m di mwen fò m kale e Racing de Gonayiv. M panse tout òf ke nèg yo te fè, m di nèg yo pèsonalite avan tou. M pa konn si nou gen lòt nèg ki konn fè yon seri de jan de sitiyasyon. Mwen menm, m pap ba w manti, tanperaman m m ap mouri avè l. E fò m kale nou. M panse a sèt epòk, on match nul nou fè, n fè Racing de Gonaïves pa chanpyon. Oh! Se minista. M kouri a kranpon m de tèren pou m rive nan baz minista. Tèlman m pran kou, tèlman m pran kout wòch. M antre kay on moun, patnè, moun nan mete m deyò. Li di men li. Bon, se son de zistwa. W ap pale la a Gonayiv, site dendepandans, k ap bat moun konsa. E ankò, m raple m t al jwe on kote ki rele Okay. Ekip pa t ka bay ekip Okay bat ekip nan America de Kay, patnè m p ap ba w manti. Nou te fin pèdi yon match Senmak. Victory parèt li kale Baltimore kòrèkteman, lè n al jwe Okay, nèg Okay kòmanse tire kou sou nou, di konsa, se nou k fè yo pa chanpyon, yo t ap gen yo t ap gen tit chanpyon nan karyè yo tou, paske nou kite Racing de Victory kale. Bon, ekip Baltimore e sèl ekip la m nan negosye avèk moun. Ekip la kale m, li parèt li ban m gòl, li kale m, nou jwe yon bèl match e m t ap jwe tit tou. M panse moun yo petèt se konsa yo te ka entèprete l. Se son des histoires but nou pase de yo men yo merite a korije. Alò Baril, talè a ou sot mansyone ou ta pral kite Baltimore. Kisa k ta pral koz Baril, timoun Senmak, pitit Senmak, fòme anndan ekip Baltimore a, kite Baltimore pou al yon lòt kote? Ou kite Baltimore ki rezon an? Dezyèmman, ki kote ou ta prale? Monchè m te gen 2 rezon ki te fè m kite Baltimore a sèt epòk. Ou konnen e. M raple m 2000, 2000, lè m apèn tèmine etid, etid segondè mwen, I mean klasik, segondè, e m pral antre nan inivèsite, but m te Senmak, but lontan ou tèlman atache a Senmak, m te gen Dimitri Narcisse ki te zanmi m ki te ret Pòtoprens, Dimitri di Baril, m konnen w se youn nan nèg ki toujou renmen lekòl, sèl konsèy m ba w, pandan m wè tout fe atis ou vin sou ou la, Si w rete la apa, rete w ap rete la w pase de twa zan la, w p ap janm gen chans pou tounen al nan kolèj ankò non. M di misye, a, m konprann sa w di a man, but n ap eseye panse sou sa. Men pi bon chans pou mwen m te ka genyen, Violette t al jwe a Baltimore, yon ekip jèn. Violette gen, m tèlman bat nèg Violette yo, m tèlman jwe foutbòl. Men Erno Batraville te nan Violette toujou di Philippe Vorbe konsa, si w ap rekrite yon, ou di w pa gen defansè, sèl konsèy m ka ba w, si w bezwen yon defansè, Baril pou jwenn. Nèg yo vin, nèg Violette yo vin Senmak, yo vin gade m. Epi kou m al Pòtoprens a sèt epòk, m al enskri nan INICA. Epi doktè Jean Marie, Doktè Tatach. Misye kwaze avè m, li di, sa w ap fè la? M di, a monchè, m gen pwojè m la pou m vin Pòtoprens, ou konnen avèk bagay lekòl mwen. Misye di, o, yo, bèl ide! Li pran m, li mete nan machin li, al nan ofis li avè m. Li konvenk mwen, li konvenk mwen, li konvenk mwen, li konvenk mwen. Li di, Baril, no matter what, se Violette pou jwe. Ekip la sanble w, monchè. Li di, e pa de chèche n ap chèche w. Li di, ou jwè sa jwe yon match fas a Violette, bagay serye. Epi, se konsa. E, but, oparavan, te yon ti jan di tou. Rezon k fè m plis, kòmsi la, ankouraje al jwe pou Violette la. Lè m vin deside pou m t al Pòtoprens, paske m potko pran desizyon pou m jwe pou Violette. M te toujou rete Pòtoprens, m al lekòl, m fè monte desann chak jou. M peye machin ale retou. Batiman te konn peye machin pou mwen ale retou. But te gen yon dirijan, regrete memwa yo rele Papen. Bagay yo te yon ti jan vin difisil pou misye ap ban m kòb chak jou ale retou pou m tounen vin antrene. But kounya la men, misye vin kòmanse ap ban m ratman, men m ap rate klas men. M di misye, no matter what, depi sezon an fini, m p ap jwe pou Baltimore ankò. Tout sa nèg yo konvenk mwen. Kounya yo fè yon reyinyon, nou fin jwe dènye match nou. Nèg yo mete m, konvenk mwen tout bagay, m di mesye m p ap jwe. But yo pa t janm vle kwè sa, epi Tatach vin rekwaze avè m ankò nan lari Pòtoprens. Misye di Barry, kisa pou m ba w? M di Tatach, m pa gen pwoblèm, but ban m kote m rete, tout bagay, pran responsablite m, m ap vin jwe. Epi se konsa lè m rive lòt bò a m al jwe, but te gen yon difikilte ant Pierre Roland Saint Jean, ki te bezwen tounen nan Baltimore li menm. A sèt epòk, ou konnen Baltimore, Violette te achte Pierre Roland ant 15 000 dola ameriken konsa, a sèt epòk. Yonn nan bon transfè tou, lontan, nan tan yo. Egzakteman, nan tan sa, yon pakèt kòb. Kounye a, Baltimore pa genyen kòb la pou l bay Violette. Se yon bèl okazyon pou Violette te tou fè trade la. Egzakteman. Paske Tatach di konsa, ok, lè m gade laj Baril, nan 19 an, 20, nan, I mean, nan 20 an, li pi bon pou mwen, nou mèt bay Pierre Roland, yo fè Pierre Roland ale, epi Philippe Vorbe te pran m, li ankadre m, epi e konsa m te jwe tout sezon pou Violette. Konbyen tan w fè nan Violette? M panse m jwe 2 sezon pou Violette. Rezon k fè m pa kontinye jwe pou Violette ankò, bon, a sèt epòk m te dezinye dezyèm kapitèn Violette, but rezon k fè m vin pa jwe pou yo, m panse Pòtoprens akoz de lè bagay kidnaping fèk alamòd, m viktim 2 fwa nèg rale zam sou mwen pandan m ap sot antrene anwo wout frè, bò San Oto, epi dèfwa m te gen yon frè m ki te anba nan aswè pou m al lakay misye, paske m toujou vle ret kot fanmi m pafwa, malgre nèg yo te ba nou kay anwo a. Epi gon nèg, yon polis, a sèt epòk menm te yon ti jan bagay, misye rale zam sou nou, misye di o, bagay nèg sa yo gen valiz, misye di m ki zam m gen nan machin, m di m pa gen zam, zam mwen kranpon m li, epi misye gade, epi lè misye gade, misye di o, Paris Joseph Violette, misye di lè sa menn, misye di m a monchè ankouraje m, ankouraje w menn, taye cheve w, mache nòmal, lè w sot antrene mete rad sou w menn. Dèfwa, bagay sa yon ti jan anmède m, epi yon lòt fwa ankò nèg rale zam sou mwen pran telefòn mwen, lòt la di pou l tire m. E lè yon nèg abitye Senmak, epi w ap viv yon seri de sitiyasyon konsa, e konsa m rete. Gwo bagay li ye pou nèg ap rale zam, lòt ap di pou tire w menn. Yeah, kounye a la menn, m fè reyinyon a nèg Violette yo, m di m renmen nou anpil, se yon klèb m toujou renmen, but m p ap rete. Philippe Vorbe eseye konprann mwen, di m Baril, Violette toujou ouvè pou ou, tout sa w vle. M raple m siklòn te pase Senmak, nèg sa yo fè delegasyon toujou sipòte m but se yon klèb m toujou renmen tou but se rezon sa tou k fè m tounen Baltimore epi erezman tou se la m fè tout rès karyè m tou, w konprann. Men, e la, e la, talè, e Stéphane Guillaume, men w ap di tout bagay sa yo de Violette, ou fè Violette, paske w poko janm mansyone kisa k ta pral, kote w ta pral fè premye zam de batay ou an ekip nasyonal, paske w ap pale de bèl aryè santral sa, yon peyi ki te toujou gen pwoblèm aryè santral tou an se ki a trè de seleksyon nasyonal, men kijan w ta pral fè pran seleksyon nasyonal? Bon, seleksyon nasyonal, m panse lè m fèk tounen nan Baltimore, pandan m te kouche, Ti Wilner rele m nan telefòn, li di Baril, e monte Pòtoprens, pase gon lis seleksyon fèt non w ladan l. M panse konsa m te rive. Seleksyon majè oubyen seleksyon jeni? Seleksyon, I mean, seleksyon senior, premye, Seleksyon senior, yeah, se premye, Men ou pa gentan fè seleksyon? M pa t gentan. A sèt epòk, m raple m, U20, mwen de 23 zan, ou pa fè seleksyon senior? Manman m pa t aksepte. Manman m di m no matter what, li pa aksepte. E lè sa m te pi jèn, manman m pa dakò pou m rete Pòtoprens menm. Wow. M panse menm Pyè Andre te di Baril, ou, te gon seleksyon yo te fè, Senmak t ale nan Ranch a sèt epòk, e menm jwè sa yo te pran pou y al fè 23, manman m pa dakò. Wow. Tout sa m fè, m konvenk li, manman m di m no matter what. Epi kounye a la, e Wilner rele w, epi w fè pati de lis sa, men kòman sa ta pral ye? Misye vin rele m pou m te fè, m panse se premye apèl avè seleksyon misye te vin rele m. Kòman sa ta pral ye pou moun k ap gade w la? Bon, pale non Baril, premye seleksyon, paske, e pa sa Stéphane, e rèv yon foutbolè. M kapab di premye apèl seleksyon, m kapab di, paske nou pa, li vin yon kout pasaj, li pa ale pi lwen, paske lè yo vin rele nou, m panse nan stad la, Menm Montila son w te di, bon, Kounya gen konpetisyon defansè peyi m, Monsilas te tou renmen m, li di sa se yon faytè, pase mwen m vin jwe, a sèt epòk Peter te nan seleksyon, yo rele nou menm lè tou, Peter te la, mwen m pa konn afè nèg, m ret kout pye pou Peter, Peter di mesye, m di Peter wè lè w ap defann bay Baltimore mwen la, e seleksyon m ap defann, ou gentan nan seleksyon ou gen non deja mwen pa konn afè w, gen yon blan ki te tèlman renmen m, yo te gen 2 coach, yon kolonbyen avèk yon lòt kèlkonk nan 2 coach sa yo, m panse yonn te vrèman apresye m, but pi gwo pwoblèm. Ou pa nan jwèt ak moun, kèlkeswa moun w ap ba moun kout pye. Pi gwo pwoblèm ki fè, m kapab di sa ouvèteman, ki fè m vin bay seleksyon sa a vag, m panse e nèg yo te gen yon match yo ta pral jwe trè byento. E ou gen Jean Roland ki te entèprèt nan seleksyon an, premye bagay misye di, Coach la toujou apresye m, li mete m nan lis tout bagay. But coach la pa t vin nan menm jou sa, Jean Roland di moun ki pa gen viza mete w sou kote. Lè w fè m sa, se yon ensilt. Mwen menm se yon lè m toujou di yon moun sa, m se yon nèg ki fèt ak karaktè m. M panse Jackson te gen chans pou di sa tou. Lè m di Jean Roland konsa, ok, moun ki gen viza, kòman l fè, se pa la l vini, kòmansman l kòmanse pou l gen, sa k pou ba l viza? M panse nèg yo te yon ti jan twouve m yon ti jan twò. Yo twouve m tou yon ti jan twò azade tou dèfwa nan pawòl mwen. M pa joure moun, but m just di w jan bagay la ye a. Ou di bagay la dirèk. M panse se yonn nan rezon. M pa konn kisa misye te di. But se konsa tou m rete epi nèg yo pa rele m ankò. M just konsantre sou Baltimore a cette époque. M panse Nono te di Baril, bagay seleksyon gen pou l rele w. M te di Nono klèman m pa enterese avèk seleksyon nasyonal. M plis enterese avèk lekòl mwen avèk Baltimore. Bon, kounye a Baril, kounye a, lè, bon, lè ou t ap toujou rete nan seleksyon an tou wi, men ou konnen ke lè w t ap kòmanse nan Baltimore jan w di an, nèg yo te jis lage yon ti bagay nan men w. Yo lage yon ti monnen nan men w, ou anvi jwe, ou pran l. Men kounye a vin Baril ki gen, ki parèt bokou plis aje a, ki wè bagay la yon ti jan pli grandyoz kounye a. Ki jan Violette ta pral itilize kontra sa avèk ou oubyen kisa ta pral ofri w tou pou te kapab entegre gwoup sa, menm lè ke yo te pale avè w se vre, men kanmenm Gon ti bagay ki te bay, gon ti tchotcho ki te bay. Èske te gon kontra, èske kounye a Baril plis konprann bagay yo, li wè se pa jèn nan ankò kounye a, m ap kite lakay mwen. Wi, pa pote Pòtoprens, fò gen kòb, wè. M panse eksperyans m te fè nan Violette la, se yon bon eksperyans, se eksperyans tou ki fè m menm lè m kapab di foutbòl ayisyen an pa t vrèman pwofesyonèl, men m panse m te fè yon eksperyans at least semi pwofesyonèl nan Violette lè m kite Baltimore. Pase estrikti yo te vrèman diferan de Baltimore, epi tout bagay te fèt kat su tab. Pase premyèman lè m parèt m di nèg yo, m se yon moun fò m gen kay pou m rete, premyèman nèg yo chèche yon kay yo mete nou wout frè yo ba nou kay pou n rete, yo ba nou tout tretman ki nesesè anndan kay la, ni nouriti de A a Z. Epi ankò yon fwa, yonn nan pi gwo bagay ke m te renmen a Violette, E Violette te gen yon salè. A sèt epòk, m panse m te kite Baltimore, m te start a 2000 dola. But a 2000 dola an Baltimore, li te 4 fwa lavalè e kòb m t ap touche nan Baltimore a. But depi Violette tou, pi gwo bagay Violette gen lakay li, depi Violette di w le 5 pou touche, li mèt pa gen foutbòl, li mèt te gen nenpòt manifestasyon ki te gen, nèg k ap vin peye a kò l, w ap wè l sou tèren an l peye w li. Le 5. Le 5 la. Waw, m pa t konn sa. M panse tou se aprè Violette tou lè m ap tounen nan Baltimore, je m vin klè kounye a m motorize nèg la men lajan m bezwen pou m jwe pou ou. Exactement. Men kounye a lè w retounen de Violette kounye a ou konnen kounye a ou vin bagay yo te yon ti jan pi striktire nan Violette, gen ti kòb k ap bay, gen yon seri de bagay k ap fèt. Mentnan, lè w retounen nan Baltimore, ou egzije nèg yo pou peye w nòmalman konbyen kòb kontra sa ta pral ye? Bon, m panse a sèt epòk, m t ap touche 5000 dola nan Baltimore. Men èske 5000 dola sa nèg yo peye w li a tan, yo peye w li? Bon, m se. Oubyen yo ba ou l pa mòso, oubyen paske ou konnen an Ayiti a nèg yo dezòd anpil. Bon, mwen menm m pa janm touche pa mòso nan Baltimore. M toujou di yon moun sa. Men pi gwo avantaj, pi gwo avantaj m genyen tou, m se yonn nan nèg tou ki toujou gen kè a la men. Nèg a gen dwa ban m kòb la, m twouve m pa nan nesesite l, yon jwè ka kraze ekip la nan men m di l ba l kòb mwen. Lè w nenpòt lè, ou kwè mwen, m still ka toujou genyen, genyen. M fè sa anpil nan Baltimore. But ki pa t janm deranje m. Pase mwen menm, depi m bezwen match mwen, m byen kale, yon nèg ka deranje m. Si m gen kòb nan pòch mwen, m ap peye w li, paske mwen m pa bezwen pèdi mwen menm. Wè, kounye a, Baril vin retounen nan Baltimore e l vini fini pa kapitèn ekip Baltimore alòske n gen Peter Germain ki la. E anpil lòt gwo jwè, menm Pierre Rolland gen yon epòk te la, men Baril gen brasa sa. E brasa a, fè brasa a, gen anpil moun ki di Baril mèt pral lakay li fò l avèk abrasa. M gen 3 douzèn wi la jiska prezan. Ou te renmen sa anpil Baril. Wi, donk Baril vin kapitèn, e kisa kòmsi Baril ta pral fè andeyò de kòman nou konnen ke ou konnen ou toujou motive, ap motive jwè yo, e ou se yon nèg k ap batay anpil, men kijan Baril ta pral konsevwa sa antanke kapitèn ekip Baltimore la? Bon, kapitèn, vin devni kapitèn Baltimore, se yon bagay ki osi senp. M raple m, a sèt epòk, te gen de diskisyon o nivo de foutbolè ki t ap plenyen pou afè kòb, nèg yo fè gwoup gwoup Gwoup, gwoup gang yo nèt an jeneral. Yo fè klan. M kapab, yo fè klan. But mwen m se youn nan nèg mwen menm, pi gwo avantay yo toujou gen, m se yon nèg ki tèlman gen bon kè, ki friendly a tout moun. M vin twouve m nan de kan. Lè m di w nan de kan an, ou vin ban m yon bagay, sa vin ban m yon bagay, m plis ap brainwash nou la, pale avèk nou, fè nou wè reyalite a, plis ann fokis sou fiti nou, sou avni nou, sou foutbòl pito, olye ke gon seri de bagay ki ap pale. Paske dèfwa, li atenn, gon seri de diskisyon wè nèg ap fè tou, nivo a konte ladann tou. Se movèz, kòman sa m di w, nivo ki fè nèg la, gen de step nèg la pa atenn. Edikasyon, vwala le mo, ki fè nèg la rive nan sitiyasyon sa. But m panse se konsa. E on epòk, e pi gwo pwoblèm nèg yo te toujou gen, on gwo bif ant Pitè, gen nèg ki gen pwoblèm ak Pitè, nèg la gen tanperaman l, nèg la pa aksepte l konsa. M panse se yon lè Pitè te kanpe l di konsa, mwen m pa. Peter te tèlman, misye te yon ti jan vin ajite, dèfwa li pa t gen, li pèdi kontwòl li, misye di l pa ka kapitèn Baltimore. Li di an reyalite l wè l pa, an reyalite l wè l pa ka kapitèn Baltimore. Pi André di pa gen lechwa, moun ki dizèv, ki vo kapitèn Baltimore pa lòt ke Baril. Li met brasa l di Baril vin pran l devan tout moun, ou se kapitèn Baltimore. Epi gon se de kriz tou e mwen ki toujou rezoud yo tou. Jis m kite Baltimore epi tout nèg tou respekte m, m respekte tout moun. Epi m fè anpil rechèch tou, m konn enpòtans sak on kapitèn, m jwe wòl kapitèn nan konvenableman, se sak fè m fyè tou paske m te kapitèn Baltimore. Men e Baril wap pale la, ou di ke ou pale de Baltimore, men map gade e kalite de jwè sa menn pou pa fè gran choz, ou pa janm debite an ekip nasyonal menm, paske ou te di konsa apre Jean Ronald Latignave, ki se yon jwè m gen anpil estim pou li ki fè dezòd sa, e apre sa ou pa janm gen chans pou retounen an ekip nasyonal, ou pa janm debite an ekip nasyonal. Bon, m kapab di w sa, Roody, a sèt epòk nan 25 an rete Ozetazini, m te still gen espwa, m te still gen foutbòl, m te still gen karaktè. Paske Dadou, Jean Bart pèsonèlman, se youn nan jwè ke li te toujou gen estim pou li. Se, m panse, nan moman m kite Baltimore e nan moman sa a, tout opòtinite m pou m te jwe konvenableman nan seleksyon nasyonal la, li te rive, but m te oblije fè yon chwa. Men ki jwè ki te modèl pou ou lè w t ap jwe? Paske mwen menm, e m te di sa, Stéphane, m wè ou gen stil Bruny Pierre Richard, ou gen karaktè, ou gen prestans misye, bèl aryè, bèl prestans. Lè w t ap leve, ou nan jwèt sa, kiyès ou di monchè se yon modèl mwen, m ta renmen menm jan a entèl? Yon bèl kesyon. M panse anpil moun, li fasil pou jwenn anpil moun renmen Bruny Pierre Richard, but m panse mwen menm pèsonèlman, m pami moun ki lucky yo, ki gen chans yo, ki kotwaye eleman an, k ap swiv eleman an de trè prè. M se nèg lè m nan Violette depi Don Bosco ap jwe, pa gen jan pou m pa wè Don Bosco. Pou ki moun? Pou Bruny. Anpil moun pèsonèlman, kisa yo met nan may yo? Yo met nan may yo pou se yon bon defansè pou reyisi swiv ou nan lavi foutbòl, fò w ta yon jwè ki fancy, ki bèl, e pa konsa. Bruny se youn nan moun k ap chèche yon rezilta, goumen pou sa l ye a, ki fè tèt li vin devni yon foutbolè. M panse misye se te yon modèl a swiv. Sitou, lè m swiv misye, nan tout konpatiman, m wè tèt mwen nan Bruny, e sa k fè m te chwazi Bruny, e sa k fè jounen jodi a tou se yon fyète pou mwen. 13, m pa janm jwe a lòt nimewo Bruny Pierre Richard. Bruny Pierre Richard. Men kounye a, Baril pa nan Baltimore, li p ap jwe pou seleksyon nasyonal, li pa nan Violette. Ki objektif Baril? Kisa Baril ap fè kounye a? Bon, objektif la, kisa l ye? Ou konnen lè w vin Ozetazini, e ou pran desizyon pou rete, se yon step ke l ye. Ou konprann sa m di w? A sèt epòk, e nou te ka chwazi jwe foutbòl paske gen lòt opòtinite ki ouvri pou nou, but e ou kapab eseye konprann bil pou peye, epi fòk ou entegre w nan anviwònman. But m te vin chwazi, m di, you know what, e se apre vi a gon lòt vi. But si m la, Bondye ban m opòtinite, m la, ke m chwazi fè yon lòt bagay. M panse m ale lekòl, m nan PBCC, e m still ap pran klas. Epi m travay, madanm, m marye, m gen pitit, epi jounen jodi a, m ap wè si m kapab fè chemen m, e poukwa pa, e soti nan zòn ke m ye a, nan klas ke m ye a, pou m avanse bokou plis, at least pou m patisipe nan chanjman peyi m tou, paske pou w patisipe nan chanjman peyi w, but at least fò w gon mwayen, gon step pou w reach, but m ap try pou li, but m ap al lekòl pou sa, epi e se toujou yon fyète pou m ap gade nou menm tou pèsonèlman ki isit, ou konprann sa m di, se pa yon bagay ki fasil, gen nèg lè yo vin isit men yo pèdi kote yo soti a, yo pèdi tout valè kòmsi sa yo te konn fè, but yon nèg tankou nou ki pran valè moun nou mete nan demiz, tout sa se yon de bagay fò nèg ata an Ayiti pou l ap fè l, nou still nan yon peyi konsa, nou ofri tèt nou pou n ap fè sa. M panse petèt tou alavni, m ka gen yon opòtinite, menm lè m gen dwa pa fè l nan yon fason sa, at least ede nan sa m viktim, nan pase m, omwen patisipe nan pwogrè epi gon seri de posibilite pou pati avèk rete Ozetazini pa yon liks, oubyen pou viza pa yon liks pou foutbolè. Se sa. Alò, e Baril, ou, pou mwen menm, m panse ke se yon talan ki gaspiye, eskize m ki fè m di w sa, men, paske m ap gade w k ap jwe, men, e Baril, pa genyen diferans ant Baril, kèlkeswa aryè foutbòl k ap jwe sou le plan entènasyonal la. Il n'y a pas sorti de là, e pa voye m ap voye moute, moun ki konn jwè sa a konnen se yon jwè serye, yon jwè de tanperaman, yon jwè ki solid. Kèlke pa, Baril, m ap fè sa vit mwen paske l ap kouri avè m, èske w panse ke foutbòl ayisyen pa fè w ditò ki fè w pa reyisi sur le plan national, sur le plan international? Paske mwen menm, kèlke pa, mwen m pa wè kijan w fè pa ka pa jwe nan kèlkeswa gran peyi foutbòl la. Mwen m kapab di sa, 99 pousan foutbòl peyi Dayiti detwi pi fò jwè yo nèt. Paske si nèg ap mete w nan yon sitiyasyon, you have to go somewhere to get a life. So, when you think about your future, your life, you know, your future is more important for you. For example, m ap travay, m ap travay yon kote nan yon enstitisyon, m ap jwe foutbòl. Lè m gade m wè moun ki la oparavan, avan pa m yo, m gade m wè yo la atè a menn. E sa ke mwen m toujou di se yon fyète pou mwen menm. Se vrèman regretan. But m toujou chwazi, m kontan lè yon foutbolè ret isit. Menm lè yon moun kondane m poutèt sa, paske li di lè nèg la fè tout sa l fè devan yon piblik epi pou l la nan mitan piblik la l ap fini. Pito l vin fini isit. Bon nèg la mèt vin pote bwat isit. Bon sèl konsèy m ka ba ou tou lè w vin isit tou, ou te gen yon non, ou ka chwazi travay isit man, but at least gen yon objektif man, al lekòl paske peyi sa se yon land opportunity ke l ye, pwofite l, pwofite l, dekwa al lekòl, ok ou echwe nan peyi w nan afè foutbòl but at least ou ka itil peyi a, but mòd sansi sa yo ki la but at least fò nou gen de moun ki pèdi tan isit k al lekòl nou wè jan bagay yo ye la, at least pou nou fè yon pote boure nan peyi a pou nou chanje bagay yo, se yon sistèm li ye fò n chanje l. Exactly. Wow. Men jan w di an, woulè ap mache sou nou vrèman, se domaj nou pral ale talè, men Baril, lè l pa sou teren foutbòl, kisa Baril renmen fè menm? Bon, kòm kwa? Kòm si, m pa konnen, ou gen dwa renmen mizik, ou gen dwa renmen ap jwe game PlayStation oubyen m pa konnen, èske sa ye? M gen de bagay m renmen fè, m se yon nèg ki renmen mizik epi m renmen li. Ki jan de mizik konsa? M tout mizik la, rap, pa se yon moun fou. M rapè w ye la. 99 pousan an ti foutbolè Senmak pa t rap, pa fè yon eksperyans. Ou menm lè w te fè yon eksperyans rapè, w. Nou echwe ladan yo. Se chantè. Se chantè. E Baril, Baril, ou marye, ou gen pitit oubyen ou gen ti mennaj? Ah bon, mwen m se yon nèg ki straight. M gen madanm, m fèk marye la, e 17 jwen avèk Marie Pierre. Bon, m voye yon gwo salitasyon pou li, Marie Pierre, yon madam Zoe Joseph. Epi pitit mwen k ap gade m nan moman la, Benjamin Joseph, misye gen 2 zan, 2 years and a half. Epi recently m marye la, epi m ap fè vi m, m pa gen mennaj. Felisitasyon nan sans sa paske mesye a, Non, m pa nan bagay konsa. Mesye a te mande maryaj devan anpil moun tou. Bagay la fèt deja, ou wè l. Gwo koze, gwo koze. Bagay la fèt. Pou yo wè, M panse l online, ou wè bagay la deja. Men kounye a Baril, èske bon, kòm se rapè vrèman ou te sòti, èske ou gen yon atis prefere ke w konn tande souvan? E an palan de entènasyonal. Non, rap oubyen lokal, paske nèg lokal yo fè rap tou. Bon, a sèt epòk, tout moun konnen, nou pa gen lòt moun ke n renmen. But, gen yon chantè yo rele K-Lib, misye. Oh, K-Lib Click. Misye se yon istoryen, ni lè l ap pale, l just pale verite, se yon chantè ke m renmen anpil. Mwen menm, m pran a swen pou m ekoute misye. Toutafè. Manje prefere w, manje prefere w, rapid, vit. Ah, tout moun konnen, diri, sòs pwa legim, non, sòs pwa legim militon. Bagay. Alò, Baril, e lè ap rive sou nou, m toujou fè sa avèk kèlkeswa envite k la. Si w gen yon mesaj pou jèn foutbolè, jèn atlèt, moun ki vle fè spò an jeneral k ap gade w la, e kisa l t ap ye Baril, kèlkepa ou se yon nèg ki fè anpil pou w rive kote w ye a la, men m panse ou te ka rive pi wo toujou akoz de peyi sa a, foutbòl, jan n ap fè foutbòl la pa pèmèt ou egzibe talan w nan pi wo nivo a. Si w gen yon jèn k ap gade w la, ou pa ta renmen jèn sa a pase sa w pase a, ki konsèy ou ta vle ba yo? Premye, ban m kòmanse pa manman m. Pèsonèlman, m ap felisite manman m, paske l fè m sa m ye jounen jodi a, l grandi m, li ban m yon tanperaman, li fè m viv a sa m ye, sa m genyen, aprann viv a moun, renmen tout moun, epi toujou gen tanperaman tchòki a tou, aye depi w chanje sou mwen, m ap chanje sou ou tou. M fyè de ou e m vle di manman m konsa tou, m gen dwa pa reyisi nan foutbòl, men E tout tan m pa mouri, toujou gen espwa, m pa ka pa reyisi nan vi m, se yon misyon ke m gen. Faytè pa konn mouri, pa konn pèdi konba. E dezyèmman tou, e manman m ki se Cléomène Demosthène. E dezyèmman, mesaj mwen se pou foutbolè, jèn k ap jwe foutbòl Ayiti. M vle di nou sa mesye, e nenpòt kote, siksè a, li pa gen yon kote ke l kache pou al chèche l. Lè m di w li pa gen yon kote ke l kache pou al chèche l la, nenpòt kote w ye an Ayiti, depi w kwè, ou goumen, ou fè tout sa w ap fè konvenableman, ou fè l dwat, ou konn sa m di w, fight pou sa w vle, epi kenbe tanperaman w, pa kite moun rabese w, pa kite moun minimize w. Se on sèl ou menm ki ka fè w reyisi nan vi w, se ou menm ki misyon, se ou menm ki pwòp an bourad tèt ou. Epi, pa chita di Ayiti, jan w wè Ayiti, nou p ap sesi, nou p ap sela. Pran foutbòl la, nou tout ki la, nou pase nan ti foutbòl pye atè, Wan 100 kranpon jiskase nou vin fè non nou, nou vin rive nan yon nivo. Ou menm jounen jodi a chans la nan men w. Mwen m te gen chans, m te ka nan 5, 6 mil dola, 7 mil dola ap touche. Men jounen jodi a m konnen nou menm, e pa menm nivo a n ap fè kòb men nou ka ale pi lwen paske kounye a teknoloji a avanse, gen plis opòtinite pou moun wè nou. Goumen, depi w fight, ou kwè nan sa w ap fè, w ap reyisi. Real Madrid, w ap jwenn Real, w ap jwenn Barcelone, w ap jwenn lòt bagay. Se yon fyète pou mwen. M gentan echwe deja. Sur le plan footballistique, men m poko janm echwe paske m ka demen m ka youn nan pi gwo agent ki gen paske m renmen spò a. Atis ou ka fè yon lòt bagay. Se domaj lè fòk n ale. M p ap dakò w di echwe an tou paske kanmenm se foutbòl la nou itilize, nou rive la, ou la, kanmenm foutbòl la jwe yon gwo pati ke l ladan. Donk m panse kanmenm foutbòl la kèlke pa li ede nou kanmenm. Donk se domaj fòk nou ale. Monchè, mèsi anpil paske w te mete w disponib pou nou. Se yon fyète. Se te Sport Mag pou la tout. Se yon plezi. Mèsi tout moun. E yon lòt randevou semèn pwochèn. Bonjou, bonswa tout moun. Bòn foulay!